Ba l van. Ba l van. Ba l van. Mwen di lonè wi. Pa gen moun. Oh, a pa gen moun? Hi, kòman nou ye? Se mi, La Bataillante. Mwen tounen nan kay la pou yon lòt ti videyo. Si se premye fwa w sou chanèl sa, m ap di ou byenvini. Si se pa premye fwa, byenvini, ou tounen ankò, mwen kontan wè w. Ok? Kòm nou ka jije sou tit videyo an de kisa mwen pral pale. Rale ti chèz ba nou, chita pou nou tande tout sa ke nou dwe fè antanke fanm. Ok? Pou nou pwoteje chòbòlòt la, pou nou pwoteje downtown. Ok? Kòm nou konnen, enfeksyon vajinal se yon maladi ki kourant kay medam yo. Ok? Mwen pote kèk ti astis pou nou, pou nou ka konbat enfeksyon vajinal, pou downtown pou l santi bon. Ok? Nou konn sa l ye deja. Dèfwa, lè nou gen enfeksyon, dèfwa se ti neglijans lakay nou. Dèfwa, se mesye a, ok, mennaj lan, ki egoyis, k al pran l lòt kote, li pote l ba nou. Se pa nan bouch mwen, n ap konnen mesye yo egoyis anpil. Quand il s'agit de bagay ki pou fè yo santi yo byen, y ap fè l kanmenm, ok, pou yo pote l ba nou. Pa de byen. Ebyen, lè pa de byen yo al pran yon enfeksyon lòt kote, yo pote l ba nou. Ou konnen li bay pwoblèm, nou sipoze al wè jinekològ nou imedyatman. Alright? Lè se ti neglijans pa nou, se dèfwa se nan dlo n ap sèvi, ok? Dèfwa tou se nan papye n ap itilize. Nou konn wè papye a konn tou blan, ya? Papye a tou blan, poutan papye a sal, nou pa konnen. Sa pral depann de ki mak papye ijyenik ke n ap sèvi yo. Dèfwa tou se lakay nou papye a vin sal. Lòt men ki manyen l, men ou te sal, ou manyen papye sa a, ebyen, w al siye chòbòlòt ou avè li, ou pran enfeksyon. Dèfwa, se yon bèt, yon ensèk ki pase nan papye sa a, ou pa konnen, ok, ki lage dechè nan papye a, paske l p ap parèt, se yon bagay, menm si l blan, men lè ti dechè yo, ti mikwòb sa yo tèlman piti, yo pa ou pa wè yo nan papye a. W al siye downtown avè li, li ba w enfeksyon. Ebyen, se pou sa, mwen pote kèk ti astis, ok, pou nou kenbe downtown pou l santi bon. E pa santi bon tankou pafè non. Nou konn ki sant downtown gen. Lè l gen yon ti sant dezagreyab, nou gentan konnen sa se pa sant nòmal li sa. Men l pa ka santi pafè, li pa ka santi krèm. Ok? Premye bagay ou gen pou fè se raze. Lè w raze, li bon pou ou. Ok? Imajine w ou kite tout pwal sa yo nan chòbòlòt la. Lè w ap mache, si w ap viv nan yon peyi ki cho, ok, ou toujou transpire. Lè w ap mache, ou swe. Ok? Ebyen lè w swe an, plis ou vin gen yon kilòt ki sou ou, swe sa yo al transfere nan kilòt la, vin pa gen lè ki pase anba chòbòlòt la, yo vin bay chòbòlòt la pwoblèm. Dezyèm bagay nou gen pou n fè, ok, pou chòbòlòt la, pou nou rann chòbòlòt la sèvis lan, pou l santi l alèz, pou li byen, se itilize yon savon. Ou pa timoun piti. Timoun ki piti, ki poko nan mennaj, ok, li pa bezwen bagay sa yo ditou, li bezwen dlo sèlman pou l lave chòbòlòt la. Men ou menm, itilize yon ti savon likid, ok, yon savon likid ki pa santi bon. Fòk li pa santi bon pou li pa detwi pH balance lan ki la ki pou pwoteje chòbòlòt la. Sa k ap netwaye chòbòlòt li pou kont li an. Men imedyatman l bay yon sant ki vrèman santi bon, l ap detwi pH balance lan, li p ap kapab pwoteje chòbòlòt la ankò. Nou konn sa trè byen, chòbòlòt la li pwòpte kò l pou kont li, pa andedan. Men deyò, bò de tranch chòbòlòt lan, fòk ou itilize yon savon, ok? Pa likid, depi l pa santi bon, ok? Nenpòt bagay, depi l pa santi bon, fòk li pa gen sant. Alright? Apre sa, pandan w ap itilize savon an, pa bliye ti sèvyèt nou. Nan de tranch sa yo nou sot pale an la, gen yon seri de kras ki akimile, ok, kras yo monte. So, ou oblije gen yon ti sèvyèt. Fè eksperyans la si w poko janm itilize anyen lè w ap fè twalèt de ba ou. Ok, itilize yon ti sèvyèt. Epi foubi, foubi nan de tranch yo, pa anndan. W ap wè kras ki sòti ladan l. Ou oblije gen yon ti sèvyèt pou fè twalèt de ba ou. Ok, pou retire kras. Apre sa, kisa nou gen pou n fè ankò? Fòk nou byen seche, byen seche. Pran san nou pou n seche. Sitou moun ki renmen kite pwal, ok? Si w ap kite pwal nan chòbòlòt ou, lè w fin benyen, fòk ou byen pran san w pou seche. Si w pa seche, li pral bay pwoblèm, li pral bay chòbòlòt la yon move sant. Imedyatman, ou pa seche byen, epi w annik ou foure kilòt ou sou ou, w ap wè kras dlo a gentan tache nan kilòt la. Ok? Apre sa, ou foure yon jeans sou ou. Ou fè jounen deyò. Ki kote lè a pase? Imidite, dlo, mele avèk sye, avèk chalè a, li bay pwoblèm. Li vin fè cho bòbòt la vin gen move sant. Ok? Li bay pwoblèm. So, lè sa a, ou oblije seche byen. Toujou byen byen seche, sitou pou moun ki genyen pwal yo, ki kite pwal, ki pa renmen raze yo, fòk ou seche byen. Sa se yon gwo sèvis w ap rann downtown, ok? W ap rann li yon gwo gwo sèvis lè w seche. L ap bon pou ou. Apre sa, pa kite, pa fè jounen avèk pantalon ki twò sere, bagay ki twò sere sou pou fè jounen avè l. Si w gen pou w sòti, ou gen pou w al travay, se li pou w mete. Imedyatman ou rantre, retire bagay sere an sou ou, kite anba w pran lè. Mete yon jip. Si w fè jounen lakay ou, mete jip, mete wòb, ret san kilòt. Bay espas lan lè a. Paske si tout jounen w ap toufe l, ou toufe l, ou toufe l, li vin bay pwoblèm. Li bezwen lè a. Li bezwen. Ba l van. Ba l van. Ba l van. Bòlòt la van, ba l lè a. Li bezwen lè a. Ok? Kisa n gen pou n fè ankò? Pa dòmi ak kilòt. Si nou menm, si nou nan travay, oubyen nou nan yon biznis, nou fè jounen avèk kilòt sou nou, nou gen bagay sere sou nou. Men leswa, lè nou pral dòmi, poukisa ou oblije met kilòt? Hein? Can somebody tell me? Èske gen yon moun ki ka di m poukisa ou oblije mete kilòt? Ba l van. Bwè anpil dlo. Mwen menm, m nan yon konba tou pou m bwè dlo. Dèfwa m konn bliye pou m bwè dlo, men dlo a vrèman bon. Lè w bwè dlo, li netwaye anndan ou, li fè w pipi souvan, ebyen lè w ap pipi an, mikwòb ki te anndan ou tou sòti avèk tout pipi an, li bon pou w bwè anpil dlo. Ok? Aprè dlo a, medam, nou konnen fòk nou itilize yon lenjèt. M pa pral di nou ki mak pou nou achte, men fòk nou itilize yon lenjèt feminin. Lenjèt feminin nan li trè bon. Ou sipoze genyen l nan valiz ou lè w ap sòti, lè w fè jounen deyò. Fòk lenjèt ou la, sa nou rele wipes lan. Ok, se pa sa bebe a non. Sa li fèt menm pou chòbòlòt la. Ou oblije genyen l. Lè w pipi, ok? Imajine ou fin pipi. Ou pran yon papye ou siye. Ou panse chòbòlòt la pa gen sant pipi? Si w pa vle kilòt ou gen sant pipi, fòk ou genyen wipes lan. Papye an pa ka fè tout travay lan. Ou oblije gen wipes ou, aprè w fin seche, ok, ou retire, ou seche pipi a nan chòbòlòt la, ebyen pase yon wipes. Aprè sa, chòbòlòt la ap toujou santi li gen sant nòmal li. Pou chòbòlòt la pa santi pipi, ou itilize yon wipes, ok, ou siye, ou retire sant pipi an nan chòbòlòt la. Lè sa a, kilòt ou pap santi pipi. Ou pa ka jèn fi, ou pa ka granmoun pou kilòt ou ap santi pipi. No! En-en. Sa pa gen dwa fèt. Ou oblije itilize yon lenjèt. Epi, pa bliye vwazen an. Se pa nan bouch mwen, se pa nan bouch mwen n ap konnen chòbòlòt la gen vwazen. Enhen. Nou konn wè gen vwazen ki Li rete nan yon ti distans avè w. Men kay ou epi gen yon ti espas apre sa gen mon kay yon lòt. A se kay vwazen an. Vwazen chòbòlòt la, li twò pre. Pòt yo twò kole. Pa gen sa chòbòlòt la fè pou vwazen pa okouran. Pa gen sa vwazen an fè pou chòbòlòt pa okouran. Ebyen vwazen an, ou oblije pran swen l tou. Si w ap pran swen chòbòlòt la, fò w pran swen vwazen. Pou vwazen pa mete w nan zen, pou vwazen pa pale nan koze w. Ou oblije pran swen vwazen. Vwazen an, lè w al fè bezwen w, ou fin tata, ou siye avèk papye nòmal, ou oblije pran lenjèt lan, wipes lan, ou siye ankò. Fòk ou retire tout odè tata a. Aprè sa, si w wè w pa siye avèk lenjèt lan, pou retire odè tata a, l ap bay vwazin nan pwoblèm, l ap bay chòbòlòt la pwoblèm, ok. Downtown pa bezwen tout strès sa yo. Downtown sipoze relax. Downtown sipoze santi li lib. Ou oblije pran swen vwazen pou l pa fè anba lavil wont, ok. Ou oblije pran swen l tou. Pa janm itilize sèlman papye. Papye an li sèlman retire kras lan, gwo matyè lan. Men sant lan toujou rete. Imajine w bon vwazen prè vwazin nan konsa. Imajine w. Imajine w. Ok, ou oblije pran swen vwazen tou. Toujou, fò nou toujou genyen lenjèt nou. Ok, fòk nou jwe. Se trè enpòtan. Ou pa ka ap mache nan lari an la pou valiz ou pa gen wipes ladan l, feminine wipes. Fò w genyen l. Alright? Nan bouch mwen n ap konnen sa w manje, li soti nan chòbòlòt la. Ok? Si w ap manje bagay ki santi, bagay ki gen move sant, se konsa chòwòt la ap ye. Ou manje fwi, legim, li pi bon pou chòbòlòt la. Ok? E se pa nan bouch mwen n ap konnen tou, anana bon pou chòbòlòt. Ya heard? Ya heard? Bwè ji anana, manje anana, li bon pou chòbòlòt lan. Li bon pou chòbòlòt la. Ok? Apre sa, kisa nou te gen yon lòt ti pwen pou nou touche ankò? Medam, evite mete kilòt ki lès toutan. Wen? Depi tisi an pa koton, kilòt sa yo, m konnen yo sexy, mwen konnen yo bèl, men w pa ka mete yo chak jou. Mete koton. Lè w pral fè show a, lè w konnen se jou show a li ye, se jou pou w al rankontre avèk mesye a, se jou show w li ye, ok? Se jou show w, wa mete ti kilòt sexy lè tisi l pa koton. Ok? Depi tisi an pa koton, men ni. Men sa, lè m di lace lan, men sa m vle di, ok? Ya. Li gen ti jou, patati patata, ti kilòt yo, ti kilòt yo malè, yo bèl se vre, men yo bay pwoblèm. Lè nou mete yo twòp, nou fè jounen sou nou, nou transpire, ok? Li pa ka ranmase swè yo, swè yo menm al transfere, swè yo rankontre avèk kras ki nan kò nou, y al transfere nan chòpòlòt la, li bay pwoblèm. Yo bèl se vre, yo sexy, men yo pa la pou mete chak jou. Ok, mete kilòt koton. M konnen kilòt koton an, ooh, li fè bout granmoun. I know. I know. Li fè bout granmoun. Men se yo pou mete plis. Ou pral travay mete afè w, si w lakay ou, m pa konnen si w vle met kilòt lè w lakay ou, mete afè w, mete koton. Men lè jou a rive pou fè show a, ou a mete ti kilòt sexy an, ok? Kilòt pou fè show a. Lè se jou show a k rive, m konnen pa gen moun ki ka rete w lè show a rive cheri pou mete w sexy pou mennaj ou, pou mari w, wa mete l. Men evite mete le. Si w poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann? Why ou pase sou chanèl la, ou gade yon videyo, epi w ale? Like, m pa konprann. Excuse me. Ou pap abòne? Sa k pase? Ou pap abòne? La ou kòmanse kraze feeling mwen. Ou kòmanse kraze feeling mwen. Anhan. Ou kòmanse rantre nan pèsonalite mwen. Kòman ou fè vin sou chanèl lan, ou pa abòne? M pa konprann. Ou better abòne now. Se pa vre, se pa vre, se pa presyon m ap ba nou. Se pa presyon m ap ba nou. Si nou renmen sa k ap fèt lan, si nou apresye mi la bataillante, si nou ta renmen wè pi bèl astuce, nou ta renmen konn anpil bagay sa k ap pase de nan vi mi la bataillante, wa abòne. Ok? Nou pa prale pi lwen, se la n ap mete fen nan videyo a. Like li, pataje, kòmante, abòne. N ap di w bye, n ap wè nan lòt videyo. Bye!